Manman m toujou di m pitit fè bourik, bourik fè pitit pou de repoze. So, yeah, si m grangou, fò l ka ban m manje, di gen 10 an. Paske lè m te nan laj 8 an, m ap fè manje Ayiti. Lè m te nan laj 8 an, 10 an, m ap fè manje Ayiti. Lè m vin isi, se mwen k ap fè manje pou papa m. So, m pa wè si manman m aprann mwen, si m gon pitit fi, m pa ka fè l tounen prensès sèlman, abiye sèlman, bèl sèlman, pito m pa ka kase yon grenn ze. So, yeah. So, m panse DCB l ap, lè l gran, lè l nan kay li, lè l gen fanmi pa l, l ap vrèman kontan paske mwen aprann li. Paske gen anpil timoun ki marye, k ap goumen avèk tèt yo pou yo aprann fè manje, yo pa ka aprann fè manje paske manman yo te dolote yo, manman yo te tolere yo, manman pa t konn kite yo met sou recho paske yo te rele yo prensès. So mwen, m gon prensès lakay mwen, l kon tout package l ap ye. Prensès sa m gen lakay mwen an, l ap on package konple. Li pa yon package ki moso package, l ap complete package. M p ap fè lwanj, m p ap fè djòlè paske manman m te aprann mwen, fò m aprann pitit pa m tou. So li menm tou pral aprann pitit pa l demen. Miss Brianna pral kwit yon ti diri blan avèk sòs kisa, Brianna? Sòs kisa w pral fè? Shrimp. Sòs shrimp. Li pa ka di shrimp, li di shrimp. So guys, trust the process, okay? M sot travay, m fatige, m gen dòmi nan je m, so she gotta make something for the boys. I didn't click it. Ooh, I didn't click it. Okay. Li ba l sitwon. Oh. Wow. Bri, ou goche? Ou goche? What's that? Wi, ou goche? What's that? Ou pa goche? What? Wi, ou goche? Goche? Goche. Goche. Èske ou goche? What's that mean? So you're using your left hand. Oh. Mwen, m lage diri nan senk la. You need to pay attention. She put in the rice. Nan chodyè a. Chef Bibi. Lè timoun nan marye nan kay avèk mari l, l ap di, "Manman! Manman! Kijan pou m fè sa? Manman, kòman m netwaye chicken nan?" E sa gen anpil medam ki pèdi maryaj yo nan sans sa plis. 'Cause yo pa konn fè manje. Manman, m ap di Brianna, "Don't call me! Don't call me! Don't call me!" So m pa gen pou m ap dòmi, m ap relax mwen, e la pou timoun ap rele, "Manman, how do you make this? How do you do this? How do you cook chicken? How do you make chicken? Mama, how do you show me, 'cause your food used to be take, huh?" M di, "Excuse me? No, I got time for that." Guys, nou pral di manti, I swear, bruh, we will cook this food. Nou pral di, "Oh, she's lying." I'm not. I swear, bruh, my daughter cook this food. Brianna ki fè manje sa. Brianna ki fè l, guys. M pa gen pou m sèmante, men nou fè m sèmante, m ka di nou. Brianna cooked this freaking food. Yeah, she did it. She freaking did it. She's only 10 years old. I'm so proud of her. Oh my God! M etone! M pa t janm panse si l t ap ranje l konsa ban mwen pou m manje. M pa t ap janm panse si l t ap fè yon bagay konsa. I didn't even teach her to, m poko janm montre l fè sa. But anyway, I didn't teach her this, you know? E li ki fè l pou kont li. Wow. Oh my God! I'm so happy! Guys, guys, I'm so freaking happy! Dorothy! Brianna, wow.